Sa k ap fèt, kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. Jodi a la se yon plezi pou mwen vini avèk twazyèm e dènye pati nan tutoryèl Cubase la pou nou. Tutoryèl sa yo te baze sou plan miksaj, kòman pou konstwi yon plan pou mikse nan Cubase. Mwen te pran tan m, pran san m pou mwen montre nou nan premye avèk dezyèm epizòd yo, pou nou konprann byen kòman pou nou, depi nan record pou nou plase tout bagay nòmal epi miksaj la ap vin trè fasil pou nou. Dezyèm epizòd la te gen yon ti bri ladan, na va eskize m, se o nivo de kab mikwo a, m panse n ap eseye konprann mwen. Se sa k fè, nan twazyèm epizòd la mwen aranje tout bagay pou tout bagay pase trè byen. Kisa nou pral fè nan twazyèm nan la? Mwen gen yon pwojè ki ouvè devan m la. Pwojè sa, ban m fè n tande. Master King, the producer. Ok. Sa se yon mizik ke JC Fent, Willow G fè. M panse nou ka tande mizik sa deja. Si nou poko tande l, ale sou chanèl li a, make Fucked Up, JC Fent, Willow G, epi n ap jwenn mizik sa. Mizik sa, se mwen menm ki te pwodui l. Kisa m pral fè? M ap montre nou ke menm plan m te ba nou pou nou mikse a, n ap wè ke se menm plan sa mwen aplike nan miksaj la. N ap wè tout track sa yo, men ni track ki gen vwa yo, yo mono, epi sa ki gen enstrimantal la, li stereo, epi gwoup la, epi n ap wè FX chanèl yo, mwen gen 2 FX. Nan premye FX sa, mwen genyen reverb, FabFilter Reverb. Epi nan dezyèm sa, mwen genyen yon delay ki se H delay. Ok, kisa m pral fè? Ban m ale nan lead la ansanm avèk nou. Ban m mete l solo. Ban m mete l solo. An m play li. Fè masisi, lè jèn nan nan tou nou pa p retire l. Poutan lè l fè pwogrè n pral vle tiye l. Nou tèlman imite peyi n nan te gon bèl kilti men domaj nou dekiltire l. Ayiti pèl lèzanti se te lontan men. Ok, mwen pral montre nou kisa mwen te aplike sou miksaj mizik sa a. Peyi nou, peyi n malad fò n geri l. Nèg yo rann peyi n steril, y ap prije peyi nou. Son èk ret mennen viza, konnen li pa gen viza, se sa k fè l isi. Lòt la kalifye pou djòb la, lè l al depoze CV yo vle l fè masisi. Ok, ban mwen ale nan gwoup la dabò. N ap wè gwoup mwen chaje, chaje, chaje. Premyèman, mwen gen yon reverb. Mwen gen yon vocal rider. Mwen gen yon slate digital ki se REQ, ki pou fè tout track yo yon ti jan fen. Jan nou tande l lè m ap pase a la. Peyi nou, peyi n malad fò n geri l. N ap wè jan l vrèman fen apre miksaj la. Epi mwen genyen NS1, mwen gen, ok, mwen gen FabFilter Pro C2 ki se yon konpresè. Mwen genyen yon limitè stereo. Mwen gen yon CLA. N ap wè nan gwoup track mwen an, tout efè mwen gen la yo, tout se efè stereo. N ap wè menm konpresè m ap itilize, se yon konpresè stereo. La n ap wè nan gwoup mwen an, mwen itilize 2 konpresè. Li pa pwoblèm, ou ka itilize 2 konpresè, se kijan w pral regle l, ki travay ou gen bezwen. Kounye a la, lè mwen ale sou lead la kounye a, n ap wè lead la, li pa gen anpil bagay, mwen jis remete yon vocal rider sou li, mwen mete yon de-esser ki pou koupe tout son S yo, s, s, tout son k ap fè s, s. Kounye a l ap vin koupe yo. Mwen gen yon slate digital REQ ki pou fè vwa pi fen toujou. Mwen genyen Autotunes ki se T-Pain Effect, ke se yon autotunes ke mwen itilize anpil, anpil, anpil. La n ap wè konsepsyon an se menm jan ansanm avèk imaj mwen te prezante nou an, ki se enstrimantal, pis enstrimantal, epi mwen gen plis pist mono vwa, epi mwen gen FX1, FX2, epi mwen gen group track, n ap wè tout ale nan pist mono a, epi li plis avèk pis stereo ki gen enstrimantal la ki vin ba w yon mizik. konplè e m swete nou tout konprann trè byen, trè byen, trè byen. Si n ale nan vwa lead la, n ap wè mwen relye l ansanm avèk gwoup 1 ki se ki gen tout track yo, ki gen tout efè yo, padon. Kounye a la, ban m play li, n ap wè kòman mwen ajoute reverb ansanm avèk delay la. Ban m play li pou nou. M pa bezwen sa, ban m mute li. Ban m play sèlman sa. Lè jèn nan nan tou nou pap retire l. Poutan lè l fè pwogrè n pral vle tiye l. Nou tèlman imite peyi n nan te gon bèl kilti men domaj nou dekiltire l. N ap wè kijan delay la pase ladan l. Tank mwen monte l, se tank n ap tande l pi wo. M ap monte l. Lè jèn nan nan tou nou pap retire l. Poutan lè l fè pwogrè n pral vle tiye l. Nou tèlman imite peyi n nan te gon bèl kilti men domaj nou dekiltire l. Ok, nou tande l. Kounye a la m ap monte reverb la tou pou nou, n ap tande. Lè jèn nan nan tou nou pap retire l. Poutan lè l fè pwogrè n pral vle tiye l. Nou tèlman imite peyi n nan te gon bèl kilti men domaj nou dekiltire l. Kounye a la se ou menm ki pral konnen a ki nivo w ap mete l lè w ap tande l. Ou pa dwe mete l twòp e se ou ki pral konnen a ki nivo w ap jere yo pou miksaj la pase. Lè jèn nan nan tou nou pap retire l. Poutan lè l fè pwogrè n pral vle tiye l. La n ap wè li pase trè nòmal, li pa gen twòp reverb, li pa gen twòp delay. M ka jis fè yon ti desann nan delay la tou piti ankò. Lè jèn nan nan tou nou pap retire l. Poutan lè l fè pwogrè n pral vle. Paske delay la l sipoze ale dousman anba sa. Lè w ap tande l ansanm avèk enstrimantal la, ou pa dwe tande delay la twòp, se lè w ap tande l nan kas oubyen nan yon bon speaker ou sipoze tande delay la. Si yon moun ap tande l nan telefòn, ou pa sipoze tande delay la twò wo. E gen de track ou ka mete delay la pou w tande l fò. Men se pa kòmsi lè w ap pase l nan lead yon mizik. Ok. M pa vle fè tutoriel la twò long, ban m gade, nou deja a 7 minit. Nou deja a 7 minit. Mwen montre nou tout sa mwen itilize. Epi mizik sa li menm mwen pa t al fè mastering ni apa, mwen te tou fè mastering ni nan menm pwojè a. Si m peze F3 la, l ap ban m tab mixer a. M prale nan pis la la, n ap wè men kisa mwen te itilize pou mastering mizik sa. Men premye plugins mwen itilize. Apre sa mwen vin itilize yon slate digital ankò. M pa mete REQ a twòp ladan l. Mwen vin itilize plugin sa. Dabitid m konn mete l a 3, men piske vwa yo ansanm avèk enstrimantal yo te deja wo, mwen kite l avèk yon wotè pou l pa twò egzajere, pou l pa depase 0 desibèl. Kounya la mwen itilize sa. Sa a li menm m pa janm pa itilize l. Kote ke m gen dwa gen yon lòt m pa itilize, men sa, se ladan l mwen jere low pou mizik la gen plis low, se ladan mwen jere high mizik la, se ladan mwen jere mid mizik la. Epi mwen vin itilize dènye ti plugin sa. Se plugin sa yo mwen itilize pou mwen mastering mizik sa. Mwen tou mastering li nan pwojè a. N ap wè, akoz de tout plugin sa yo ki vin fè mizik la sòti fen. M ap poz master a, n ap tande kòman l sonnen. Lè jèn nan nan tou nou pap retire l. Poutan lè l fè pwogrè n pral vle tiye l. N ap wè kijan l sonnen epi lè l fin master, men kijan l sonnen. Lè jèn nan nan tou nou pap retire l. Poutan retire l. Lè l fè pwogrè n pral vle tiye l. Nou tèlman imite peyi n nan te gon bèl kilti men domaj nou dekiltire l. N ap wè ki sa ki mastering nan, n ap wè ki enpòtans li, n ap wè lè mizik la poko mastering kijan l jwe ba, kijan l pa, li sonnen, ou ka fè l sonnen byen wi, men lè l pa mastering nan gon bagay li manke. N ap wè lè m poz master a, kòman l sonnen. Lè jèn nan nan tou nou pap retire l. Poutan lè l fè pwogrè n pral vle tiye, fè pwogrè n. Kounya la, lè mwen limen master a, n ap wè kòman l sonnen. Lè jèn nan nan tou nou pap retire l. Poutan lè l fè pwogrè n pral vle tiye l. Nou tèl vle tiye l. Te gon bèl kilti men do. Ok. Se akoz de tutoriel la m ap fè a, twòp plugins yo ki vin fè l on ti jan kole. Se sa mwen te vle pran san m, pran tan m pou mwen montre nou. Mwen fini ansanm avèk pati afè plan pou mikse sou Cubase, m panse kounya nou ka degaje nou al fè eksperyans pa nou pou nou pi byen konprann tutoriel mwen t ap lage yo. Se pa dènye videyo m ap fè sou Cubase, M panse sa se twazyèm pati nan afè plan miksaj, men se pa dènye. Kisa w ap jis fè, se jis kite kòmantè pou di m kisa w ta renmen aprann, epi mwen menm m ap fè lòt videyo. Mwen pral kòmanse ansanm avèk yon lòt seri videyo kounya, men ansanm avèk pati plan miksaj mwen te prezante nou an, mwen panse mwen fini kounya. Mwen pa t vle fè l nan yon sèl videyo, pou l pa t twò bwouye tèt nou pou n pa t konprann, se sa k fè mwen te fè l an 3 pati. Mèsi a ou menm ki t ap swiv. Mèsi, mèsi, mèsi a ou menm ki toujou pataje, ki toujou kite yon kòmantè. Babay tout moun m ale, n ap tande m nan lòt videyo.